Byen kout pran devan. Annatandan ministè Sante Piblik ta rive fè pèp la konnen ki dispozisyon pou yo ka pran kont kowonaviris la, pou n ka konnen tou ki lopital ak lòt estrikti yo kòmanse mete an plas sizoka kowonaviris la ta antre ann Ayiti. Annatandan nou genyen tout enfòmasyon sa yo, men kèk konsèy ak prevansyon doktè Réginald Boulos pote pou nou. Pote yon mas pou kache bouch ou ak nen w si w ap touse oubyen estènen. Toujou lave men nou ak dlo ak savon. Evite touche zye w, nen w ak bouch ou lè men ou sal. Rete anndan kay kote gen bon van si w malad. Evite tout kontak avèk bèt osinon objè ki deja kontamine. Lè w ap vwayaje, toujou swiv règ ak prekosyon sanitè yo. Evite kontak ak moun ki deja kontamine. Byen netwaye epi dezenfekte tout objè n ap sèvi. Pye kout pran devan. Se pa lè dòmi dan je n pou n al pare kabann. Yon mesaj MTV Ayiti ak konkou Fondasyon Réginald Boulos.